Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depan de lè nou pral gad videyo a. Men avan ke nou kòmanse gade videyo a, timoun, m ap mande nou abòne a chanèl la, pataje l ba l fanmi w, zanmi w, pa kenbe l pou kont ou, epi toujou like videyo pou mwen, epi kite yon ti kòmantè pou mwen, se sa k ap ban m plis fòs, plis ankourajman pou m pote bèl ti videyo pou nou. Jodi a la timoun, mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou, men avan ke m fè anpil pale, m ap prezante nou. Widoo. Li gen chanèl YouTube li timoun, pa neglije pase al bal love la, abòne, pataje, like epi kite ti kòmantè pou li timoun. Jodi a la ki ti videyo mwen pote pou nou timoun. E videyo jodi a, mwen menm m se moun Okap, yon ti pale. Li menm, li se moun Okay. Nou toujou ap fè diskisyon. E diskisyon ke li toujou di m li pale pi byen pase m, toujou di m pale pi byen pase l. I gon seri de bagay l ap di, m pa konprann. Gon seri de bagay m ap di tou, i pa konprann. So, jodi a la mwen vin avèk ti videyo a pou nou. Nou menm n ap kite kòmantè anba videyo a pou nou di kiyès ki pale pi byen. Si se moun Okap la k pale pi byen, kite bèl ti kòmantè. Si se moun Okay ki pale pi byen, kite bèl ti kòmantè timoun. Mezanmi, Twòp pale, ann swiv ti videyo a. Bon, n ap kòmanse. Widline, si ke m ta va di, e, ou prale lakay ou, kòman w t ap di l? Mwen pral lakay mwen. Hey! Mwen menm si m di m ap prale lakay mwen, m santi mo a twò lou pou mwen. M plis renmen lè m di konsa, m ap prale lakay anm. Sa nou di timoun, lakay anm. M ap itiyake yonm. Èske se yonm nou manje a oubyen m pa konnen non mwen. Lakay anm, m pa konnen lakay anm. Paske se moun Okap. Moun Okap nou byen konn sa m ap pale a. Di m si m byen pale. Ok. Si yon moun, si tankou w ap di, e, mennaj mwen. W ap di yon moun mennaj, mennaj ou. Kòman w t ap di? M ap prezante, m ap di mennaj mwen. Entèl se mennaj mwen. Mwen m pale konsa. Si yon moun di m si se mennaj, mennaj mwen, m ap reponn li, m ap di mennaj an m. Mennaj an m. Moun Okap yo fè m wè nou. Fè nou pa wè, mennaj an m. An yanm li bale nèt wi. M santi m pi byen pale konsa. Si kreyòl pa t egziste m t ap bèbè moun Okap yo. Bèbè? Wi, si kreyòl pa t egziste m t ap bèbè. Si yon moun mande, e, èske ou poko, èske ou poko fè manje? Kisa w t ap di? Mwen pako fè manje. M pako. Mwen pako fè manje. Moun Okap, èske l gen sans? Mwen pako fè manje. Nou pa tande? Mwen pako. Mwen menm, si m ap pale, mwen poko fè manje. A kele poko a, mezanmi? M poko fè manje. Poko. Poko? Moun Okap yo fè m wè nou. M poko fè manje. M poko fè manje. Èske M pi rilaks. Mwen pako. Èske w pa santi bouch ou fè w mal? Li pa gen sans. Non, m rilaks. M pako, m poko fè manje, m poko fè manje. M pako fè manje, pi rilaks, pi wi. Oh, mezanmi. Moun Okap yo fè m wè nou. Èske nou wè moun Okay pale byen timoun? Moun Okap si pa t gen kreyòl yo t ap bèbè. Moun k ap gade videyo, di m konsa, èske nou wè yon liv kreyòl kote ke nou wè poko? M pako wè l mwen, m pako konn mo sa mwen. Mwen pako. M pako gen tèl bagay. Men m pako wè poko oubyen poko, m pa konnen jan l di l la. Ok. Si tankou yon moun di w, èske pitit sa se pito w? Sa w ap di? Non, li pa pou mwen. Li pa pitit mwen. Ou menm di m pako gen pitit. E si w ta gen, kòman w t ap di? M ap di l, pitit mwen. Pitit mwen. Nou pa wè si nou di mo pitanm, nou pa wè fi alèz? Gate zòrèy, wi sa rele mezanmi. Pitanm. Pitanm. Nou santi nou pi rilaks, nou pi alèz. Fè m wè nou moun Okap. Apre sa la. Nou ka yon ti dwèt anlè. Epi nan comment lan, di Widoo pi byen pale. Epi pa bliye pase sou channel Widoo Boo. W ap pou ban m love la. M ap tann nou, n ap jwenn yon pakèt bèl bagay sou channel la k ap ede nou. Ok. Si tankou w ap pale ansanm avè yon moun, gen plizyè non w ka ba moun sila. Ki non w ap bay ki pi fasil? Dakò. Tankou gen moun ki rele moun kòkòt, gen moun ki rele moun cheri, gen moun ki. Sa pral depan, m ka rele moun nan kòkòt, m ka di l be, m ka di l cheri, m ka di l tout bagay. Sa pral depan, èske w konprann? Sa pral depan, m ka di moun nan kòkòt, bonswa kòkòt, kòman w ye cheri, w anfòm? Tout sa. Wi, m dakò ansanm avè w. Men nou menm moun Okap, e pou pi fasil an nou, si n ap pale ansanm avè yon moun, Mofi, kòman w ye la? Di moun Okap yo si nou pa konn mo mofi sa. Mofi a pi fasil. Kòman w ye la mofi? Ou nou gran dyalòg ak moun nan. Ah nou la pitit, nou la, ou konnen, ou konnen. Moun k ap pale lèd Bondye. Kòkòt. Di m byen, moun Okap, lakayanm. Lakayanm, yon lòt bagay. Ok. Si tankou w ap di yon moun ou soti nan peyi w, kòman w ap di? Sot nan peyi m pa konnen gon mo k rele peyi w non mwen menm. Se peyi. Peyi w. Bon, eple mo la mwen tanpri. Paske mwen m konnen peyi ekri P E Y I. M tande bagay sa. Mwen menm, bon, pou evite twòp diskisyon, m ap prefere telechaje yon liv kreyòl pou m montre m kote m wè peyòl. Paske m pa konn wè mo sa mwen menm. Premye fwa m fè sa fas kare avè l wi. Peyòl. Ou santi w pi fasil. Ou pa wè m byen rilaks ansanm avè w? Di m ki M pa ka pran tan pou m di peyi w. Talè, talè, talè. M santi m lakay. Peyòl. Nan ki peyi w soti? Di m ki kote w wè peyòl la nan ekri. Nan bagay pa l, nan istwa pa l. Bon. Ou soti Okay, m soti Okap. Non, non, ou soti Okap, m soti Okay, se vre, men m pa konnen gon liv kreyòl, m pa janm ap fè yon lekti nan liv kreyòl pou m wè peyòl. Lè m te lekòl, m pa t janm wè bagay peyòl. M pa konnen l. Epi sa se moun Okap k ap pale la. Ou konnen moun Okap se bon bagay. Bèbè yo ye. Konn fè manje, byen pale cheri. Pa defann fanm Okay cheri. M ap ga, tout moun fanm Okay yo la. Moun ki moun Okay yo. E non sèlman ou pa moun Okay, ou tande pale de moun Okay. Di m kiyès yo ye nan comment. Bon. Epi pase ban m love la. Kisa nou ta di la konsa? Ok. Tankou lòt jou timoun, m vin lakay li, e m al mande l yon kawo. M kwè tout moun Okap konn sa m ap di a, kawo. Li pa konprann, li pa konprann sa m mande l la. Èske sa fè sans? Di m ki kote li soti. Hey, ki kawo? Èske se kawo kote ke moun jwe kat la? Oubyen, kòman, lè w ap jwe marèl, ou trase kawo a pou mete 1, 2 pou m jwe marèl? Oubyen se kat m ap jwe lè m ap jwe kat, m ap jwe kat, m fè kawo, rele kawo nan men m. M pa konn si se kawo sa l ap pale. Mwen menm. Kawo a, kawo, kawo pa pou pase rad. Mwen menm m konnen fè a repase. M pa janm konn yon bagay ki rele kawo. Kawo m konn kawo se lè m ap jwe kat a 4 moun, m jwe kat a 4 moun, m ap jwe kazino, m rele kawo nan men entèl. La li gen 4, 4 zèl 4 ki menm bagay. La se kawo. Kawo a byen fasil. Kawo a byen fasil. Fè a, ok, ok, ok. Ou pa santi w byen fasil? Ok. Kounye a m pran tan pou m di, prete m yon fè a repase. Tande pou wè, tande pou wè. Lè w rive nan yon, w al achte, lè w al achte, kote yo vann fè, yo vann tout bagay yo. Pa egzanp, ban m pran egzanp si n ale, si w al achte nan yon Lidl. Lè w rive, èske si w antre anndan yon mall, ou kòmanse chèche, w chèche, w chèche, pa egzanp, ou ta jwenn yon Ayisyen k ap travay anndan. Ou ta gen difikilte pou wè fè a, ou ta pral di konsa, e, ou pa konn ki bò, nan ki espas m ap jwenn kawo. L ap etone, l ap mande w kisa k kawo a. M ka al achte anba mache a pou m di konsa m vin achte yon kawo. Lè mache nan mande m sa m vin achte a, m ap di kisa, kawo. M vin achte yon fè a repase. Mwen menm se kawo m konnen. Lè m rive devan moun nan, m ap di m vin achte yon kawo. Si moun nan pa konprann, m ap di kawo pou pase rad. M byen kwè moun nan ap konprann. L ap konprann? Wi, l ap konprann. Tande yon pawòl. Kawo. M pa konn se kawo 4 la l ap pale non menm paske m pa konnen si se kawo 4. M ap touye moun Okap wi, yo pa konn pale. Moun Okap, men li, wè menm li menm li konsyan ke moun Okap pa konn pale. Tande yon pawòl, ann ale. Menm li menm li konsyan ke moun Okap pa konn pale. Bon, m pa sa m ta di la ankò non. Bay, kisa m ta di, kisa m ta di. Yo gen yon lòt bagay ankò, adje nèg anm. Ya. Nèg anm. I fè m byen. Nou pa santi l alèz? Sa nèg anm nan vle di? Nèg anm, maranm. Wi, maranm. Non? Ou pa santi w plis alèz? Mari m. M plis alèz. Maranm, m santi m plis alèz. Maranm. Maranm. Ok. Pou m fin di ma, epi m met on ranm dèyè l ankò. Olye ke m ta di mari m. M pi senp, m pi alèz. M pale pi klè. M ap pale de maranm. Mari m nan, m santi m pa twò. Pa, e maranm. Lè m di maranm nan, m santi m alèz. Maranm, pitanm, lakayanm. Oh! Tout, e. Viv moun Okap! Tout sa li pale se an yanm. M pa konn si se yanm yo manje la. M pa konn ki yanm li pale, men tout pale se an ranm. Moun Okap, si kreyòl pa t egziste, nou t ap bèbè. Pou kreyòl egziste, pou nou pa konn, pou nou pa ka pale, anfen. Gen anpil moun Okap ki pran lapido anba ti tèt kòmantè yo wi. M konnen nou bann sadik. M ap wè, non, san ipokrizi. E pou konsyans nou klè, epi pou nou wè kiyès ki pi byen pale antre, fè yon diferans antre moun Okay e moun Okap. Si moun Okay pi byen pale, pase sou chanèl mwen an, banm love la, ou mèt ekri se Joana Louis ki voye w, ou mèt ekri anba chanèl, anba chanèl la wap jwenn videyo, ekri, kòmante, like, pataje, abòne, wap jwenn yon pakèt bèl bagay, map pote yon pakèt bèl bagay sou chanèl la pou nou. Bèl ti videyo timoun. Pa neglije M gon feyton ki pral lage trè byento sou chanèl Widoo Boo. Pase abòne. M ap ekri non an nan videyo a pou nou, Widoo Boo. Bon, sa n ap di la ankò? Mòfi. Sa k rele mòfi a? M toujou kontan dap bay sa, mòfi. Mòfi. Mofi. Mofi? Wi. Tankou si moun nan di, Kòman w ye la madanm? Ou di, ah nou la mofi e ou menm? Mofi a nou pap pa mete paske nou alèz. Pa bay pran tan pou nou di, ah kòman w ye la? E, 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 wi nou ka yon lè konsa nou di cheri, wi yon lè konsa nou ka di man. E le pli souvan nou toujou rele moun nan met yon ti man devan. Men nou plis renmen lè nou di mofi a. Paske mwen menm e alèz avè mofi. Kisa m bezwen konnen, kreyòl ke mwen pale a, mwen menm mwen wè l ekri. Avèk kreyòl moun Okap pale a. M pa fè, m pa fè, m pa fè diferans, m pa fè pèsonalite de zòn mwen soti avèk zòn ou soti, nou soti nan menm peyi sèt, men moun Okap konplike bagay la twòp. Kreyòl yo a pa ekri. Èske nou janm pase yon kote pou nou yon kote k make peyòw? M pa ko wè l. Mwen menm, m pase yon, w ap wè peyi, peyi. Kapital peyi w, kapital sesi, e si m ap di kapital peyi? Kapital peyi m. Sa m ap di? Kapital peyi m? Kapital peyi m. Moun sa yo, m pa kwè ke yo renmen yanm konsa. Paske yo deja, moun sa yo manje yanm chak jou. Paske yo deja gen yanm nan nan bouch yo, m pa kwè ke yo renmen yanm konsa. Mezanmi, oh, peyi m, adje nèg anm. Apre sa, sa m ta di la ankò? Si w ap di kin. Si m ta mande w sa k rele kin, sa w ap di? Kòman kin nan? Wa? Kin pou met dlo, nou tout konn sa m ap pale a. Bokit? E poutan bokit la, se yon lòt bagay nou pran bokit la. Nou tout konnen bokit, tout moun k ap konnen sa k rele bokit la. Se sa moun fanm e ki akouche ki fè pitit ki pran dlo pòt. Se sa nou rele bokit la. Lè w fin akouche, ou pa sot Ayiti? Se pa ti beny yo mwen tande di? Ti beny. Nou menm e dlo pòt nou konnen. E bon kreyòl k ap pale la timoun, kreyòl la rive sou nou. Dlo pòt. La nou rele li bokit. Nou rele li bokit. Men, sa nou met dlo pou n bwè a, li rele kin. Se sa nou konnen. E si w ap di kaderik? Sa k rele kaderik la? Nou wè sa m ap di nou an? Moun nan ka pa wè klè menm. Ou pa konn sa k rele kaderik? Kaderik se sa yo bouyi pwa. Kòman w t ap di? Bon? Oh. Gade, men fi a vin konnen m di nou, moun Okay pa konn pale. Moun Okay pa konn pale. Kaderik. Gon bagay yo rele kaderik nan zòn okay. Men se bagay yo fè kay, m kwè. Se bagay yo fè kay. Non. Nan kay, m kwè nan kay oubyen nan fou, nan e, e, nan fou pen, m kwè gon yon bagay yo, yo konn poze ki rele kaderik. M kwè gon bagay konsa. Kaderik se bonm yo mete pwa. Pran kaderik la pou mwen. Met kaderik la sou dife a pou mwen. Al pran kin nan pou al pran dlo. Bokit. M konnen kin pa. Kin. Mwen menm m konnen kin kola oubyen kin vle di wa. Se sa m konnen kin vle di mwen menm. M pa konnen kin vle di bokit. M konnen kin se dlo. Se wa epi kin kola. M te konn bwè kin kola. Jiska mentnan m pa. Se pa li menm. Ebyen, vwazin ou pa konnen tiyo tou? Wi, tiyo dlo. Li resi fon kou, wi. Tiyo dlo. M al nan tiyo a. Ok. Sa m ta di la ankò? E si w t ap di yon moun, rad sa se rad ou? Rad mwen? Rad sa se pou mwen? E la m ap di nou li pa konn pale a. Mwen menm si m ap di, radanm. Radanm. Nou tande? Radanm. Èske nou pa santi m di mo a pi fasil, m di pi byen? Oh, m chita lè m ap di mo a. Radanm. E, kòm m pa fè pèsonalite lòt moun Okap yo non, m ap pale ansanm avèk la kòm ki se moun Okap. Èske lè ou pa konn rive yon kote pou yo di w pale byen? Kreyòl ou a byen. Non, lè m rive yon kote, depi ke m pale, m pa konn si se paske m byen pale, m pa konn si se paske moun nan renmen pawòl mwen. Moun nan toujou di, oh ti cheri, ki kote w soti? Okap, yo gentan wè, se Okap ki pale vye kreyòl sa. Bon m di w moun nan e wè m konn pale. Mo yo soti fas. Pale lèd. Pa fache non, men moun Okap yo vrèman pale lèd. Oh! Nou konnen moun Okap yo bon pou tout bagay. Nou bèbè moun Okap. Pou kreyòl egziste nou bèbè. Non. Pa fache non, pa mete anba videyo a mwen, pa fache non. Mezanmi timoun m ap tann kòmantè nou, timoun m ap tann kòmantè nou, kite ti kòmantè pou mwen. Si se moun Okap, fè m wè nou, fè m wè nou. Nou wè n ap bon sou moun Okay la. Moun Okay yo pa konn anyen menm. Yo pa konn pale. Sa m ta di la ankò? Ah, se tou? Tou fini? Timoun m espere ke n ap renmen ti videyo a. N ap enjoy nou. E konsa n ap griyen dan nou nan ti videyo a tout, mezanmi. Pa kenbe videyo a pou kò nou. Pataje l ba fanmi w, zanmi w. Tout moun ki bò kote w, mezanmi. Pataje videyo pou mwen epi kite yon ti like pou mwen, timoun. N ap tounen nan lòt videyo ankò. M ap tann nou sou chanèl mwen an ki se Widoubou pou nou di se Joane ki voye nou abòne, like, pataje epi di m konn pale kreyòl la, di Wideline konn pale kreyòl la ok. M ap tann nou. Pa gen sa devan moun Okap timoun. Moun Okay ki konn pale kreyòl oubyen moun Okap, m kwè Okap pa konn pale kreyòl, malgre m pa fè pèsonalite moun, men moun Okay vrèman bèbè. Ciao!